Se mwen ki pou fè l twalèt. Kèkèt konn fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa l pa janm twalèt. Gen yon pwovèb ki di, Bouk fè pitit li, se pou do l poze. Lè nou wè Jenny ap danse, ap ba manman l plèzi, se pa pou san rezon. Paske li sòti lwen ansanm avèk manman l. Nan videyo nou jodi a, li eksplike ki kote li sòti avèk manman l pou l rive la. Se vrèman bèl, sa merite a felisite. Pou mwen menm, tout paran ta dwe gen yon timoun ki menm jan avèk Jenny. Paran yo menm, lè nou gen yon timoun, fòk nou konnen kòman n ap konpòte avèk timoun sa, paske nou p ap rete jèn toutan, gen yon lè k ap rive, se timoun sa ki pral pran swen nou. Paske, manmi Kèkèt li menm, li te ba l tout li menm pou timoun sa yo. Jounen jodi a, se fwi travay li l ap rekòlte, paske li te jwenn pou l te vwayaje, men malerezman li pa t kapab, paske li pa t vle kite timoun yo nenpòt fason. Ebyen mèzamou, ann gade videyo sa avèk anpil atansyon, kòman Jenny t ap esplike ki kote li soti avèk manman l. Vrèman, sa merite a felisite. Ma chérie, ça va? M ap li kòmantè sa, li fè m byen. M renmen kòmantè sa. Ou se yon moun ki t ap swiv mwen depi premye paj mwen an. Ya, sa se yon fan mwen ki t ap swiv mwen depi avan, depi lè Kèkèt fèk antre nan rezo a. Ya. Jodi a m chita la timoun. Yes, m felisite tèt mwen e m di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi, Bondye te ban m fòs ak kouraj pou m te kanpe la pou Kèkèt. Timoun, si m ta pran chita di nou, nou p ap konprann mwen. Fò nou ta nan sitiyasyon m. Kèkèt pa t ka pale, Kèkèt pa t ka ouvè bouch li, lang li te lou. Se peti a peti, ou wè m toujou ap fè l repete mo yo. Kèkèt kounye a vin towo, Kèkèt ap di m lanmèd, Kèkèt ap di m foulay. Tout se evolisyon Kèkèt. Kèkèt, m di Bondye mèsi pou gras li. M kontan, m santi m kontan. Timoun, ou pa konn wè lè nou met yon timoun lekòl, epi w wè lè l sot lekòl, ou wè de mo l ap repete, de pawòl kòmsi lespri l ap eveye, ebyen se Kèkèt. Chak lè m vini, l gon pawòl. E konsa m ye, m toujou ap make chak sa l di. Chak efò Kèkèt fè, m ekri l. E chak bak li fè, m ekri l tou. Wè, li pa vle leve kanpe, m ekri l yon kote. Paske demen m ap fè w kanpe kanmenm. Timoun, Kèkèt fè anpil bèl efò. De 14 fevriye 2020 a kounye a, ha, Kèkèt fè anpil bèl efò. Sèl bagay lan, lè l gen pipi, li p ap di m pipi kenbe l. Ou wè l pipi pou kont li. Pafwa m konn di, manman, ou pa ka di pipi kenbe w, li di m non, l pa konnen. E gade w, gade w wè l benyen w a pipi. E sèl sa. Men apa sa, Kèkèt, Kèkèt towo! M di nou tèt, Kèkèt se towo, bon, Kèkèt se towo m. Kèkèt se wi, wi. Se mwen ki pou fè l twalèt. Kèkèt konn fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa l pa janm twalèt. Lè m al ka doktè avè l, yo ban m ti medikaman li lejèman pou m ba li. Men, mwen menm, mwen make sure pou l twalèt. Mwen retire yo, mwen pran dwèt mwen, m retire yo pou li nòmalman. E lè konsa l santi l delivre. Li delivre, pafwa yo tounen gwo boul wòch anndan l. Ya. E manman m, m pa ka kite manman m ap soufri. Depi m wè l kòmsi panche yon bò, li pa byen, m ap retire yo. M ap retire yo, m pa ka wè l ap soufri. Paske, wè, manman m ta gon tèt fè mal e mwen k gen tèt fè mal. Nenpòt ti doulè l genyen an, e mwen k genyen l. Manman m fè anpil efò. Diva nou an kounye a, wè, Diva, m pral ba l rezo a. M pral ba l rezo a pou l pran rezo a pou li, paske Diva kòmanse twòp pou mwen. Diva ap di m lanmèd. Kòm depi l pale, li di m se li nou renmen, e atis li ye, e li nou renmen, ebyen m pral ba l rezo a. M pral fè l pran rezo a. Ya. Fò manman m demwazèl. M renmen lè l demwazèl. M renmen lè l pwòp. M renmen manman m pwòp. Paske m se yon fanm ki pwòp. Yes, m se yon fanm ki pwòp. M pa renmen salte a. M se yon fanm ki pwòp. Ou wè depi w malpwòp, ou pa ka rete kote m. Paske m tyen pou tout afè m toujou ranje pwòp. Tout afè m toujou pwòp. E konsa m ye. Sa fè depi w fanm, depi w malpwòp, pa pwoche kote m. Yes, timoun, jodi a m kontan. M chita m ap gade evolisyon Kèkèt. Oh, timoun, se bèl bagay. M santi m kontan. E m kontan pou nou tou, paske nou renmen Kèkèt. Ya, e sa vin fè l konnen li se yon atis. Li toujou di se li ki atis. Sa vin mete nan tèt li, e mwen k atis, ou pa atis, ou pa atis, se mwen menm, se mwen, se mwen. E sa, li renmen sa, li renmen. Timoun, ankadre maladi stroke pa fasil, tande. Li pa fasil. Fò gen lanmou. Fò gen sa k rele pasyans, lanmou. Ou wè manman m, si m pa t gen sa k rele lanmou lakay mwen, m pa t ap ka jere manman m. Manman m gen yon tanperaman ki tèlman dwòl. E, manman m konn leve timoun. 4 è, li konn leve l min. Manmi sa w genyen? Konsa. Manman sa w gen? Epi ou menm ou ramne l, w ap fè l ri, w ap karese l, w ap di sa, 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 sa limena sa gen la, sa bèl fòm sa gen la. Ou kòmsi li renmen sa. Pa kont, ou wè gen de lè l leve, li ri. L ap bay blag, li ri, kè l kontan. Men gen de lè l leve, l min tou. Timoun, maladi stroke se maladi ki pi difisil pou jere. W ap jere moun nan, imè moun nan, e ou menm pafwa imè pa w tou gen dwa chanje. Ou oblije mete imè w lan de kote pou w ka jere moun nan, paske se manman w, se pa m. Manman m rele m pa m. M sipoze jere. Manmi Kèkèt te jwenn pou l ale Ozetazini. Alafen, li te oblije bay vag paske li pa t vle kite timoun yo nan men nenpòt moun. Ann koute ansanm, mes amours. Kèkèt pa m nan, Kèkèt w ap gade a, m pral ba w yon blag. Kèkèt se moun ki konn okipe pitit li. Kèkèt se moun ki fè edikasyon pitit. Si w wè m ka chita la, Kèkèt ki fè m chita la. E sa fè wè manman m, m toujou ba l valè, m toujou ba l respè. Paske si w wè m ka ekri de mo, se manman m. Manman m toujou di, lè l fèk marye, li fin akouche, m te ka gen 9 an, Jerry gen 7 an. Marenn maryaj li voye chèche l. An palan de marenn maryaj li se kouzin a manman m, men li laba. Li voye chèche manman m pou manman m antre Ozetazini. Timoun, manman m di l pa ale. Li di l pa pral kite pitit li dèyè non. Manman m te di l p ap kite pitit li nan men moun, pou se moun k ap okipe pitit li, se li k pou chita okipe pitit li. Gècho, manman m se sa l te seme l ap rekòlte. Manman m merite pou l byen. Manman m te chwazi edike pitit. Ma chérie, Kèkèt chwazi pa ale. Kèkèt di l pa prale. Si l ale, li pral kite nou nan men papa m, pa ale. Ma chérie, Kèkèt te chwazi edike pitit li. Kèkèt toujou di on timoun se manman papa ki pou leve l. Li pa ka leve kite nou timoun nan men papa pou l al kouri al viv Ozetazini. Li di non, li pa prale. Epi manman m toujou di konsa, lè l ale konsa, m gen dwa al ansent, m gen dwa al nan ti gason. Manman m se yon moun ki tèlman jalouz, ou wè tout sa yo li ki nan tèt li. Se tout sa yo ki te nan tèt Kèkèt, e Kèkèt pa t vle pati kite nou. Kèkèt di l te mèt pase mizè avè nou, l ap pase mizè ak pitit li. L p ap leve kite pitit li timoun pou l al viv yon lòt kote jamè. Timoun, lanmou mwen menm a manman m tèlman vrè, m vin rele l un amour éternel. Tèlman lanmou an pur, li sincère, li vrè. Pa gen anyen, anyen m p ap fè pou manman pa m nan. Paske manman m te fè m pitit, okipe l. Ebyen mes amours, se la nou mete yon fen nan videyo a, n ap kwaze ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Mèsi anpil, babay, a la pwochèn.